Wè asosye a pa vin nan travay la jodi a konpè Madi. Oh, se sa k pase misye la? M pa ka konprann. Wè la. Ay jaden an wi. Ay jaden an, nou pral wè sa n ka fè paske nan moman la, si w pa travay la, pa gen anyen pou jwenn. Oh! E nan latè k gen. A ben wi, paske wè tout sa n ap manje, li sòti nan latè. Konpè, e pa w kite zèb fin manje ti mayi a? Enben, e pa fòt mwen non, m te peye yon asosye, li pa vle. Enben mwen menm, kisa m dwe fè? Mèsi Bondye nou pa malad nan ponyèt, nou pral frape. E mon konpè, sa n ta dwe fè la? Gen de twa kokoye la. Nan jaden an, n ta dwe pran de kokoye. Monchè, mon konpè, avan m vin la pran yon ti kafe la, n ap kite kokoye a pou yon lòt jou, konpè. Non monchè, e abitan abitan nou ye, konpè. A ben konpè, kòm m wè w gen kakawo la, ou ban m kèk ti kakawo pou m al fè yon ti chokola, konpè. Enben mon konpè, ou konn jaden an jaden w li ye. Men, sa ban m fè w kanpe sou sijè a. Sa gade pou mwen. Anben, nou pral gad kakawo a pou nou wè. Anben, pa gen pwoblèm. Ay, asosye a pa t ban m sèl chòk pou mwen. O, konpè! Se travayè a travayè, e pa gen gwo mango la a tou, konpè? Gen mango, ou konnen abitan. Abitan pa konn ret nan fim. Konpè, kakawo poko twò byen. Bon, kakawo yo. Yo donnen. Yo donnen. E aprè l ap mete donnen, konpè. Gade mon konpè. Vini m moutre w kote l ye. Pa konn kòman w ap fè pou w moutre l. Ey, konpè, ou kwè la gen ti kalbas? Non monchè, mon konpè, e jaden sitwayen. Gade men kote k gen yon gwo grenn la. M pa konn kòman w ap fè. Sa w ap fè la? W ap monte pran l. A ben, dòl sa pa ka keyi, konpè. Enben keyi l non, mon konpè. Sa, men, e pa, oh, a monchè, genlè w pa wè tou non, konpè. Bon, bon m keyi pou mwen, mon konpè. A pa gen pwoblèm. Ay, sa w bay bon chokola, pa bon manti. Chokola boul nou. Bagay Gade oh, mon konpè, oh. Ay, bagay natirèl. Se pou yon nèg pa travay latè. Oh. Se. Sa w bezwen ankò? Si w pa nan travay latè. Enben, e plizyè vye n genyen, mon konpè. Ann chache toujou. Bon konpè, m wè yonn la vrèman wo, konpè, men. M ap monte pye a ba w. E ti kalbas wi, bon konpè. Enben, se pou w pale avè m non, m fini. Ok, mon konpè. M ta dwe monte a tout pòt mwen, paske. Atansyon, konpè. Se nan latè pou n jwenn tout sa n bezwen. Oh, pou moun pa travay latè, tout sa ki bon e nan latè l soti. Se latè k bay tout bagay. Lè w ap gade vye manje blan yo, gon vye pwodui chimi. K ap ba w tansyon. Mwen e sa k fè m toujou fè atansyon. Pou pa son. Woy, mon konpè. Atansyon. Atansyon, konpè. Men voye yo la, konpè. Bò isit, konpè. Men bò isit. Ok, konpè. Se, gade kakawo, mesye. Ya fè gwo tonton chokola m bwè. Mezanmi, moun ki pa travay latè, ou pa konn sa ki bon. Hein? Atansyon, konpè, atansyon. M sispèk yo, wi. Ok, konpè. M pa regrèt m te vin ede w non, mon konpè. Konpè Mano? Mon konpè. Ah, jan bagay la ye la, grangou a kòmanse pike m nan kè, ban m al dèyè de mango. M gen ale, m te ka wè mwen. A ben pa gen pwoblèm, m ap Ok, ok. Sa w la, m al si m fè rès jaden. Ay, pandan n ap dèyè de mango a. Rès jaden. Konpè, konpè, konpè Black. Mwen la. Mango la, pa gen de twa ou ban m youn? Mango ta manje? Wi, silvouplè. Sa m gen la, bouyi ou ka bouyi yo wi. M pa gen pwoblèm non. Ede m non. Bon, ou pa bezwen met atè, ban mwen. Ti kay pou Konbyen m pran? Konbyen m pran? Pran valè w ka pran. Bouyi bay timoun yo. Non, m ap pran de. M wè w pa tranble. Ah, ban m pran twa. Mwen pran twa. Ah. Kot konpè Mano? L ap travay anlè a? L ap travay anlè a, wi. Se vre? Wi, m t ap ede l sekle anlè a, wi. An nou gentan lage? Non, nou poko lage. Ou konnen nan jaden nou ye. M ap gentan jwenn li? M ap pot youn pou li. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Dakò. Gad de vye mango pote. M ka jwenn mwayen mande w ladan l. M te fè sa, m te kòmanse ap manje, li k pi mi. Labouyi vèt la pou manje. M pral, m pral, m te ka mwen sa m ka fè. Wey, wey! Konpè! Zanmi m! Oh! Oh! Ah, monchè, konpè! Oh! Mezanmi, oh! Ay! Atansyon, mon, oh! Pa gen pwoblèm. On vin met atè, konpè. Mezanmi! Woy, woy, woy! Mezanmi! Kòman nèg ye? Bon, konnen yon ti sek n ap fè la, hein. Ou pa gen nèg avè w? Eh. Epi mon konpè, e bòs. Madè ki te la avè m la. Li fè yon vire la, m pa kontre avè l ankò. Li fè yon vire. Gade. Misye pran kèk mango nan men m anba a wi. Enben, mèt gen espwa pral gon bagay nan men m la. Si m konnen w la, m pa ta ba misye. An pa menm nou menm. Ah, monchè, ou konnen nou, yon sèl nou ye nan. Ou ann ede nou. Enben, rapwoche n ap rapwoche bòbòt la, ou konn bagay. Kote n ap rapwoche mete la? An bon konnen. E sa la fin sekle la. Konpè. Mezanmi. Enben, e nan lanati pou n jwenn tout bagay, konpè Black, sa n dwe fè? Depi yon nèg pa travay tè. Bon, men si w pa travay tè, sa w ap bezwen? E travay tè a la. Gade kòman m gentan jwenn yon vye mango m manje la. Ah, monchè. Mezanmi o. E, daprè jan m wè bòs Madè la, li travay. Oh! E nèg sa k sekretè, li gen bwa asosye la. Asosye a pa renmen anyen non. Misye pa rache bwa yo. Pa rache yo non monchè. Mezanmi! E kòman timoun yo ye? Ou konnen. N ap travay di pou n ba yo manje, sa e nan latè n jwenn tout bagay. Tout bagay wi. E sa w fè a rekòt pa w la? Ou te bon? Petèt te gen zonbi k ap rale. Mwen m di o non de Jezi, plante sa la. Pa plante sou kont zonbi. Plante o non de Jezi. Sou kont Jezi. E ti pastè w ye? Latè pa twò bay ankò, men se fè ti pa nou an. Nou te vle pwoteje. Se kòman lapli a rive sou la? Mwen tè a mou. Monchè, m p ap ba w manti. Lapli a anpeche m sekle mayi a. Mezanmi! Yo fout mi kodo la wi. Mezanmi! Genlè bagay yo. Bagay yo ye la konpè. Konpè! Bagay yo ye la. Gen fomi. Mezanmi! Pa pale m de madanm nan non mon konpè. Ayayay, fanm sa ap fè mouton lesyèl pa do. An pati. Ah, ou pa janm vin piti. Ou gen bon lòt ti fanm depi. Konnen w chacha. Kote nèg ap travay? Depi lontan m konnen w te chacha. Nèg ap travay, nèg pa gen tan. Tande mon konpè. Lè nèg antre nan kay. Tande mon konpè, ou pa bay randman mon konpè. Ah bon, kilè sa? Ay pral soti souvan. Ou pa ka kite jaden an pou pran tout travay la pou pa al fè lòt sa. Se tout travay ou te fè. Monchè, sa w di a e sa. N ap gade pou n wè sa ki ka fèt. M pa ka konprann anyen. Depi talè a bòs Made sòti, m pa janm di kontwòl li non. Sa kote l fè menm? Mwen m kwaze avè l anba a. Li di m w ap travay anlè a. L ap manje tout mango, l pa bon anfen. Men m te ba l yon debwa. Tann li pou nou. Tann li pou nou wè. Epi la konpè. Pa ka rete wi. Ale. Ale madanm nan mwen. Pa gentan jwenn bòs malè la. Ale. Ap tann. Tout glwa pou Bondye. Travay se libète. Se libète. Pa pwoblèm. Yon nèg ou pa travay ou pa ka manje. Mayi sa yo la. Konpè Manno! Wi konpè? M jwenn konpè Black ap pase la de twa ti mango yo pa menm byen mi menm. Epi l te pase la menm. Pase anba pye a m jwenn youn. Pa fè kat. Nou chak ap pran de. Men yo pa byen mi non, n ap dole a. Men m ap manje malgre m wè sa konsa k pi gwo men pa gen pwoblèm non mon konpè. Non monchè mon konpè yon sèl. Menm pi gwo tou. Anben, kisa n ap fè la? Bon pran kakao pase mango a pa fin byen mi. Jan mwen wè tan an pare la konpè, demen si e na tounen nan jaden an, na tounen ti kakao yo konpè, pou n al lakay nou paske lapli a nou pap ka kite l mouye nou, kalte solèy sa nou pran la. Anben konpè, A byen konnen. N ap mete yo nan ti mayo nou. Wè, bon m di w bagay anvan bon konpè, ou fin pran tout mango yo avèk kakao yo. Paske wè, si yon nèg pa travay, ou pa manje. Ou pa manje, tout bagay nan tè l sòti. Egzat. Konpè mwen pa prete nou konpè. N ap tounen demen si Dye vle. Wi, anben konpè bon mayo m pa ka pote non. On sak pou m te vini, m ap oblije ale konpè m ap mwen pran. N ap prale. Jaden sa e jaden granmoun li ye. Bon ok, n ap kite rès yo la. N ap kite yo la. Ban m pran ti mango m yo pase. Monchè, mango a. E avè m nou pral manje talè la. Ale, wi. Sa la, nou pa ka kite l mouye nou non, nan kalte solèy sa nou pran.